Bonswa tout zanmi, tout fanatik. Tande m byen, medam, gen 5 bagay ke m pral ba nou la, ok. Gen yon laj ke ou rive, gen bagay ki pa pou ou ankò. Ok? Gen bagay ki pa pou ou ankò, gen bagay se lè ke ou te gen 18 an, 19 an, 20 an, 21 an, 22 an, menm 23 an, bagay sa yo te pou ou. Men gen yon laj ke ou rive, bagay sa yo pa sipoze priyorite pou ou ankò nan gason. Tande byen wi. Yo kapab vini aprè, men yo pa kapab priyorite pou ou menm nan gason. Pa egzanp, si ou se yon moun ki poko marye, ou bezwen marye, ou bezwen gen fè vi w, gen bagay ki pa sipoze enterese w an premye nan gason. M pral ba nou 5 bagay ke ou menm ki ta sipoze kòm priyorite pou ou menm nan gason si ou bezwen marye, ou bezwen fè vi w avèk yon moun. M pral ba ou 5 kalite bagay. Ok? Premye bagay, ok, m pral ba nou. Ok? Gen de laj ke ou rive, pa egzanp konn wè gen tinedjè, you know, lè, you know, yo konn renmen yon jèn ti gason tankou nan high school paske nèg la gen yon tenis Jordan, e kounye a se Gucci, e Versace, etc. Ou konprann? Donk, se tip de bagay sa yo, you know, timoun yo mete, etc. Sa yo, sa e pou tinedjè. Tinedjè pa gen vi li pral fè, li poko gen laj pou l arive fè vi l deja. Ok? Donk se ti bagay sa yo ki ap fè kè l kontan de kèk jèn gason l ap gade etc. Ki fre, ki santi bon. Men ou menm ou gen yon laj ke ou rive, lè w gentan kite nan 26 an, ou pral antre nan trantèn, ou gentan nan 35 an. Donk bagay sa pa sipoze enterese w paske ou pa tinedjè ankò, bagay sa pa pou ou ankò. M pral ba ou 5 bagay ki sipoze priyorite pou ou menm nan yon gason. Lè w rive nan laj sa. Ou wè depi w pase 26 an, depi w pase 25 an, ou kite, ou kite 25 an, ou soti nan 26 a 30, 35 an, prèske nan 40, m pral ba w 5 bagay ki sipoze, gen plizyè wi, gen plizyè, men m pral ba w 5 omwen ki sipoze priyorite w nan gason. Èske w prè? Ou la? M derape wi? Fè vit, pran kaye w, pran plim ou, ekri. M derape, tande byen. 5 bagay. Premye bagay ki sipoze priyorite w nan yon gason ou bezwen pou fè vi w. Nonm sa son nèg ki dwe responsab. Ok? Li dwe responsab, responsab de fwaye a, responsab de vi, de vi ke nou menm nou pwal mennen an. Son moun ke ou kapab konte sou li menm. Lè m di w responsab, responsab de A a Z. Sa pa vle di tout bagay se li menm ki ka fè tout bagay, men nan sans li gon sans de responsabilite li menm l ap jere. Paske lè w al fè timoun avèk nèg sa la, li gen dwa pa konn anyen nan anyen, epi se yon bebe ke ou pral leve. Fèt atansyon. Dezyèm bagay, si ou pral marye, ou bezwen pou fè vi w avèk yon nèg, nou poko marye, ok, men ou bezwen pou marye, pou fè vi w avèk nèg sa, premye bagay. Dezyèm bagay, dezyèm bagay, Finans nou. Kòman nou pral jere, kòman finans lan pral ye? Ok, lè m pale de finans, kredi ladann tou. Ok, èske nèg la al lekòl li edike? Ok, sa fè pati finans lan. Kredi, wè kredi se yon bagay ki trè enpòtan. Se yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan. Olye ou fokis de Gucci, Louis Vuitton, Versace, e bagay sa yo, pale de kredi. Paske kredi kapab ede nou anpil, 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 anpil. Kredi, èske nèg la gen kredi? Gen de moun, kredi yo gen dwa konn gate de kèk bagay ki rive. Men sa kapab rezoud fasilman, ok? Sa kapab rezoud fasilman e kredi a kapab ranje fasilman, ok? Dezyèm bagay. Sa, twazyèm bagay ki dwe priyorite w nan gason. Ok? Ou dwe konnen moun sa ke ou pral fè vi nou an, prepare pou nou kapab achte yon kay. Ah wi, prepare pou nou kapab achte yon kay. Èske nou, èske ou la ansanm avèk mwen? Paske kòb ke ou pral lwe kay lan, ou kapab achte yon kay avèk li. Ou kapab prepare w sou sa. Sa yo sipoze priyorite w. Olye w ap gade ah nèg sa son he's cute, son gwo gason, bèl gason, sesi sela ba. M pa di pou nèg pou vant nèg la gen mi lajè. Si se sa w renmen tou pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm si you know sa se ou menm ki konnen kòman, you know si se tip de moun sa ke w renmen, men m ap fè w konnen gen kèk bagay ki plis priyorite ke yon lòt. 401k. Ah, li trè enpòtan, fokis de 401k. Kòman 401k, èske l gen 401k, èske l pa gen 401k? Etsetera. Pou ou menm k ap viv isit Ozetazini, donk ou konnen lè m pale de 401k, ou konn kisa l ye. An Ayiti, petèt moun yo p ap, gen de moun ki p ap konnen kisa ki 401k lan. Ou dwe fokis de jan de bagay sa yo. W ap prepare pou retirement ou. Fòk ou kapab gade èske m kapab gen yon bon vi avèk moun sa a pou m tou prepare pou retirement mwen. An, ou chita la, w ap mache, e jis paske nèg la gon, mete yon Louis Vuitton, ou konprann? L ap kouri yon machin BM, ou panse se sa? Se vre! W ap nan kouri. E lè sa, l ap vin twò ta pou ou menm. Donk, m swete ke bagay sa yo, nou menm medam, nou jere yo. Gen yon laj ke ou rive, pa aji tankou timoun ankò. Se yon laj, se pa timoun w ap timoun ankò. Se laj k ap moute. Laj la ou pa ka retire l. Ou pa ka redui nan laj ou. Se moute laj la ap moute, moute, l ap moute, l ap moute, l ap moute, l ap moute! Lè sa a, pli pral kòmanse nan figi w. Ha! Ou konprann? Menm si w al dè pou fè surgery, surgery, you know, etsetera, pou al retire nan yo, e, y ap moute, y ap vini. Kò a tou kapab redui, ou konprann, enèji ou kapab redui. E, prepare jan de bagay sa yo. Gen anpil lòt bagay m pral, m gen pou m esplike nou, medam. Men fokis de sa. Fokis, responsablite, kredi. 401k, achte kay, epi prepare pou retirement ou. Trè, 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 trè enpòtan, nou menm medam, pou nou fokis sou sa. Pa kouri fokis de chèlbè, e sesi, sela, ba. Bagay sa yo bagay pou teenager, ok? Sa, si w se yon teenager ki ap gade m la, petèt videyo sa a gen dwa pa enterese w. Yon lè, li kapab vin enterese w. Men si w nan 18, 19 an, ou gen dwa di, ah, mwen, kite m jwi lavi m toujou, kite m pran plezi m toujou. Gon laj ke w rive, Ou pa ka kontinye ap di menm bagay teenager konn ap di. Focus à l'avenir, le futur. Paske lavi a vrèman difisil. Il faut que ou menm, ou pa pèdi tan w. Tande sa m di w la? Pa pèdi tan w! Donk, m gen lòt videyo pou m al lage pou nou ankò. Pa bliye subscribe, pataje videyo a, lage l nan WhatsApp, lage l nan lòt gwoup yo, etc. Epi, peze ti klòch ki se notifikasyon lè m lage lòt videyo pou w kapab jwenn. Gen anpil lòt videyo ke mwen menm mwen pral lage pou nou menm e pou nou kapab wè. Mèsi avèk tout zanmi e tout fanatik mwen yo ki te deja t ap gade videyo sa.